Sa ka fèt la baz man? Dat m ap rele w la man, ou pa janm pick up man. Yo, m gon crazy fanm la, m jwenn sou Volero piti. Fanm nan sick wi man. Li di l ap vin la talè piti man. So, jan m wè l la, li di bon fout men tout nèg ka konyen man. So, ban m bri. Oh, patnè pa m, sa k ap fèt? S on ti kafe nèg ap fè la pou yo bwè wi. Kote w jwenn a malfrendeng sa la peti? Ou pa bezwen pè. M pral byen benyen la, m pral raze vye grenn pwèl m genyen yo, m vin a de kapòt, n ap vin plen mounda kaka, ou pa bezwen pè. Ok, m ap vini. Nan Volero m jwenn li man. Gade, wè lè w ap vini, pase pran ji mouton e ti wè fè deja nan wout deja. E pa bliye spray a, paske fò nèg gen anpil bann. Ebyen ok ratis, m pral rele Ji mouton, m ap pase pran misye e m ap tou vin a spray nan nou pral demouye kaka. Let's go, yeah. Zozo, mwen desann nan Bèlè mwen wè bouzen m. Zozo, mwen vire Lelanbi mwen wè bouzen m. Zozo, mwen monte pe. Oh, sa k ap fèt la? Apa Ti Ofè gentan la? Ti Ofè li menm pa jwe, m mache tou pare tou patnè, m tou gen spray la nan mounda m la, m pral spray pou kaka li n ap tann la. Mwen m poste mwen menm. Pa ka pa la. E 8 mwa m gen la depi m lage yon dlo. Depi lè yo revoke bòn nan, m pa fè yon konyen non menn. Ah monchè, mwen m son souse m bezwen nan men kalanbè a. Yo, manzè souse bwa byen menn. Ah monchè, manzè te fè tout bagay piti li souse bwa byen, li liche mounda, li souse pye, m poko konn sa k pral fèt la aswè a la piti. Ah mesye nou pa tande nouvèl la patnè. Yo bay Raymond kap fè kadejak sou pitit madan Claude la piti. Bal la fon sèl zen nan bouk lan la wi. Ki bagay misye ap pale m Raymond fè kadejak sou pitit madan Claude sa menn. Misye pase pran lakay mwen menn. Vin dim la pou m vin fon konyen dat sa menn fanm nan poko janm vini dat m la menn. Solèy bare nou la jou kouche wi menn. Fanm sa pap vini menn, m byen fè konyen wi mwen oh oh. Ou son non di mouton menn. Fanm lan ap vini menn. Sa w gen la menn? Ok menn, depi w di m. Mwen m konn Sentomam ye lè m wè m kwè. Ah monchè, si kalanbè a tap vini l tap la deja wi, nèg la depi a minwi 4 è di maten li la nèg pa manje anyen piti, e ou banm on spray la m pase nan tèt zozo m la piti bagay la rèd pase ki, nou pran poto wi jan m wè a la. Epi m leve a 6 è di maten pou m al mennen granmoun nan si m wè k al vann akasa. M ale mesye. Voye kaka. Voye kaka. Bon kounya la sa m pral fè ak bann sak nan dam nan kounya la menn. So jis kriswa m vin jis la menn. Pou anyen. Te eske m te ka bat yon lapwèt lakay mwen? Kaka w fè la menn. Lakay mwen tande menn. M ba w vag tande sa m wè m ka fè w la piti. M plis ba w vag. Sa n gen n fache a? Bon nou tout ki pran poto, n ap fè kaka. Lè n bezwen konyen, kiyès fè n konyen? Lè n te gen konyen de marasa yo, mwen te fè plan m te konyen yo. Gyèt manman nou mesye, men nou mete lakay nou, ki mele mouda m. Wè mwen menm ou wè la menn. M pa fache non menn. Sèl bagay m ta fè la tèt ou m ta frape nan mi an se pa pou bòs Jak menn. M gen ka madan Jak la pou m al kraze. Frè m kanpe vin la epi tou rele m fè m vin fè konyen fanm pa m vini. Gyèt manman w kalanbè bann kokorat ou yo. Mesye dam, gade sa kalanbè a fè m mesye. Bouzin fè m wont devan nèg yo wi menn.